Wè videyo a e mwen gen videyo a menn, Jedlè wè a menn. Bon m di w apa, bagay la son, kòmsi son trip li te ye. Ti dam nan asepte pou trip lan fèt, bagay sa w bagay, trip lan fèt antre nou. Men se pa yon sèl videyo non apa, se plizyè videyo nou fè avèk trip bagay konsa. Bagay trip bagay, bagay. Men telefòn nan pèdi. Telefòn nan pèdi, m kwè te gen 2 zan telefòn nan te gentan pèdi wi. Aprè sa patnè a wè misye vin gon fanm ki vin marye avè l. Misye vin pati, bon misye retounen la sou 3 zan, sa vle di videyo a gen 5 an deyò menn. Videyo a gen 5 an deyò epi moun yo menm pran videyo a, yo pataje li antanke se kidnap. Wi telefòn nan te pèdi. Telefòn nan vin pèdi menn. Telefòn nan vin pèdi, men telefòn nan te yon Samsung li te, men telefòn nan si kòmsi videyo a te sou telefòn nan, lè yo vòlè telefòn nan yo te ka fò yo te reset li, tout videyo ta prale, men videyo a te sou ni sou telefòn nan, ni sou kat memwa. A di son bagay ki pran 5 an, 5 an wi. Epi moun nan menm pa konnen, moun nan pran videyo a. Men son videyo moun yo lage l a 3 repriz wi. Yo lage l a 3 repriz, li pa fè hit. Men pandan bagay kidnapin sa la, moun yo pran videyo a, moun yo pataje videyo a, sa w tande a, yo pran foto mwen, y ap di se kidnapè mwen ye, se kadejak, bagay sa w bagay, w konprann. Men son bagay nou fè a tout pwòp konviksyon nou, pa t gen okenn vyòl, pa t gen okenn bagay kadejak, pa t gen bagay sa menm. Ou konprann sa m di w lan? Pa t gen bagay sa yo menm. M pa ka konn kiyès k ap fè bagay sa. Epi moun nan pran bal al voye bal la ba tout fanmi m, ba ni fanmi tifi a menn. Bon mwen menm gen pwoblèm la. Tèt chaje. E m kwè m gen yon live la, m gen yon videyo m gen pou m fè avèk tifi a la, men kòm ou konnen manzè pa pre mwen, m ap wè si m te ka jwenn avè li pou nou bagay menn. Pwoblèm. Videyo a pa, Jodla wè, Jodla e mwen k nan videyo a pa. Mwen k nan videyo a, m di w videyo a pran 5 an wi menn. Epi sa pi senp pa, patnè wè k nan videyo a, misye a, misye vin sot lòt bò, misye Ayiti la, misye toujou a tifi a la, misye a tifi a. E menaj misye li ye, se manzè kòmsi ki mande trip li menn, trip lan fèt konsa wi menn. Epi telefòn misye ki vin pèdi ankò wi, epi sa w tande a papa, men zen an wi menn. M di w bon, m di w yon videyo gen pran 5 an. Gade, si kounya ou wè Jod m ap sezi. Ou konprann sa m di w lan? Epi tou papa m gen kòmsi polisye ki rele m k ap di m konsa ke bagay la gentan kòmsi videyo a gentan dcpj antanke kidnapè bagay sa yo bagay ou konprann sa m di w lan. E dcpj a pa yon kote ou ka parèt konsa pou al di konsa ke non ou pa t fè tèl bagay. Ou konprann? Jan bagay sa ap fè hit la la ou al parèt la ou di ou pa t fè tèl bagay. Ki prèv gen ou pa t fè tèl bagay? Plòp y ap arete w. E menm si m ta vin a ti dam nan, yo p ap asepte. Paske ou konn Ayiti sa k deja, yo bezwen fè prèv kòmsi ke yo ki ap travay, ke yo kenbe w kidnapè. Bagay sa yo menm. Ou konn sa m di w non. Tèt chaje. Patnè, si w ka pataje bagay sou stati menn. Epi sa k plis pwoblèm nan ankò, pandan bagay la ap fè hit lan, m pèdi, pandan bagay la ap fè hit lan, m pèdi telefòn mwen. Bagay sa grav nèt. Se e ti baz mwen, li se, misye zanmi frè l. A di m zanmi frè l. Sa, nou toujou, m toujou lakay li, ou konprann sa m di w lan? On bon ti zanmi m. Bagay sa, m se bon zanmi frè l la, Jude la. Nou Jude ansanm. Ou konprann? Nou trip, nou patnè pa m, nou trip ansanm bagay sa yo. Ou konprann? Men monchè, m pa konn si pou m moute, si pou m desann, paske bagay la gen menas de mò la tou patnè. Paske Ou konnen nèg konn ap fè ti pa chat yo, koup trip avèk fanm, alò wa konnen menn gen nèg ki pa, nèg ki pa bay, ki te bezwen okazyon sa tou menn. Ou konn sa m di w, n ap byen pataje met foto m. Men chans mwen tou, m te gentan retire kò m sou Facebook, moun yo pa jwenn foto kòmsi pou w ta jwenn nan. Men jou yo jwenn foto pou w ta jwenn nan papa, y ap sakaje m. Ou konprann, y ap sakaje m wi papa. Sou tout rezo nèt se kidnape m ye, kidnapè, kidnapè, kidnapè wi. Konprann? Kòmsi wè si se kòmsi pou yo te bezwen mwen, kòmsi yo te bezwen arete m vre, yo t ap gentan arete m paske m gen anpil polisye ki konnen m Kafou. Konprann sa m di w lan, gen polisye ki konnen. Si yo te konnen m, yo t ap vin bay paske yo pa gen okenn prèv vre kòmsi ke se kadejak, se kidnapè, se bagay sa yo menm. Men pwoblèm nan, se foto m k ap bede sikile a. Konprann? M pa konn sa k ka rive menm. Men ok mèsi anpil, mèsi anpil tande frè m. Mèsi anpil menn pase bagay sa vrèman banm pwoblèm la menn. Epi nenpòt kijan map fè yon jan poum fè live la kanmenm avèk. Ya se te yon apèl. Mèsi anpil tande frè m pase m gen yon live la pou m te fè a manzè la men m poko ou konnen ti dam nan pa pre m pase map bat pou m jwenn li la menm pou m ka fè live lan. Men li vle kòmsi, li te vle kòmsi se mwen pou moute kote li, men ou konnen, m pa vle al nan bagay paske kote bagay sa pran lari a la, pil polisye kounye la pa konnen nenpòt, m ka pran nenpòt cho la menn. M ap gade sitiyasyon an m wè si m te ka jwenn avè li pou m te ka fè live la ansanm avè l.